Yon lòt fwa ankò, n ap di yon gran mèsi avèk fanatik TV Kreyòl yo pou la premyè fwa ou menm k ap tande e live la, ou ka toujou fè yon fason avèk TV Kreyòl, toujou pataje l, abòne pou plis enfòmasyon. E nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou, e nou pral fè w tande kòman peyi Taiwan li menm fè konnen Dimitri Herard ta enplike nan zak asasina prezidan Jovenel Moïse. Ta sanble gen 2 ajan IGPN ki te konplis nan tiye prezidan Jovenel Moïse la. Pandan lapolis t ap fè fouy, te gen 2 nèg IGPN ki te arive kache nan menm kay a nèg sa yo. Lapolis te arive mete lapat sou yo e nou pral tande plis deklarasyon kòman pati PHTK pral pale, kòman Dimitri Herard enplike nan tout zak malonèt prezidan Jovenel Moïse. Taiwan fè konnen devwale tout sekrè Dimitri Herard. Ebyen, toujou rete branche avèk nou pou ka konnen tout sa k ap pase avèk TV Kreyòl pou plis enfòmasyon. E n ap chache plis enfòmasyon pou ou. Gen anpil nan yo ki jete yo pou y al kache nan anbasad Taiwan. E lelandemen, lè solèy leve, lapolis ansèkle anbasad Taiwan nan, après avoir obtenu l'autorisation de l'ambassadeur, qui était d'ailleurs sur place, e yo arete Kolonbyen yo. Men pa bliye non, m ap ba w pati USGPN nan la. Gon lòt pati ke m pral eksplike w des autres unités de la police nationale. Epi w pral konprann gon bagay ki t ap pase. E pandan aso a, swiv mwen byen la pou n konprann. Sa vle di pandan aso a, sa vle di yo poko al dèyè nèg ki nan anbasad Taiwan yo non, pandan aso a. Chèf operasyon USGPN nan, li kontinye, l ap rele 2 polisye yo, paske pandan nèg yo ap tire sou Kolonbyen yo, sou wout la e nan kay kote yo te ye a, 2 polisye USGPN yo te toujou anndan avè yo. Yo te pran yo kòm otaj e Kolonbyen yo te kenbe nèg sa yo. Pandansetan operasyon ap fèt la, chèf operasyon Palè Nasyonal la li menm, piske se Vladimir k ap fè operasyon an, chèf operasyon Palè Nasyonal la ap rele nèg yo nan telefòn yo. E bizarman, pandan operasyon an, gen youn nan yo k reponn, Wi, chèf! Epi l di, Kòmandan, sa vle di l ap pale avèk chèf operasyon palè a, e pa avèk Vladimir Paraison non. Kòmandan, Kolonbyen yo di yo p ap goumen, y ap depoze lèzam, yo vle negosye. Nixon, se pasyonan, hein? E chèf operasyon an pran telefòn li, li rele Dimitri. Li di Dimitri, mwen jwenn youn nan nèg USGPN yo ki nan men nèg yo. Nèg yo di y ap negosye. Fò yo kanpe operasyon an. E enfòmasyon an, se youn nan otaj yo k bay li. E kòm Dimitri kòm chèf li menm, li gen enfòmasyon an, li deplase, l al kot Paraison k ap fè operasyon an avèk DCPA, li di nèg yo, men youn nan nèg USGPN yo ki nan men Kolonbyen yo rele, gen posibilite pou Kolonbyen yo rann tèt yo paske nèg yo di yo p ap goumen. Fò pou yo aksepte yon cessez-le-feu. Nèg yo fè yon ti reflechi, nèg yo di oke, piske y ap rann tèt yo, ann kanpe. Men, lè Paraison ap kanpe operasyon an, li toujou poste nèg li yo e les snipers dans les mêmes positions stratégiques, san ke li pa di lòt nèg ki vin ba l enfòmasyon sa yo pou kanpe cessez-le-feu a. Ou konprann, a priori, si, Paraison se yon estratèj. Misye pa vle pran nan pyèj, hein, Misye di oke pa gen pwoblèm, li sispann tire. Nixon ranje chita l pou l gade bagay sa. Efektivman, apre yon ti tan, trè kou, gon mèsenè ki sòti. Li sòti avèk yon, nèg yo, yon mèsenè sòti, yon polisye sòti. Yo desann, yo rive devan Kinam. Sa vle di kote yo te bare a, nan pozisyon estratejik, kote nèg yo ap met zam sou yo a. Kèlke minit aprè, gon lòt mèsenè ki sòti avèk yon lòt USGPN. Sa vle di, 2 mèsenè sòti avèk 2 USGPN ki te rete nan men nèg yo kòm otaj. Donk sa vle di nèg yo pa gen otaj nan men yo. 2 mèsenè sa yo, Nixon, Walter et Magloire k ap fè emisyon avè m la. Haïti Débat. 2 mèsenè sa yo, se 2 ayisyen yo. E pa 2 ayisyen yo ke n tande yo site non yo a. Sa k t ap travay pou DEA a e sa k t ap travay pou FBI yo ki pale kreyòl la, ki t ap di get back, get back nan opalè a. Se yo 2 a. Donk yo voye nèg yo vini pou vin negosye. Léon Charles Paraison tou kenbe 2 nèg sa yo, epi l tou rekipere 2 otaj USGPN yo, epi nèg yo di yo pral met zam sou nèg yo paske pa gen otaj ankò nan men yo. Yo kanpe la, yo fon ti tan. Nan tèt nèg yo, yo pral met zam. E nèg yo tann toujou. Lè 4 nèg yo rive, yo fon ti tann. Paske yo di gon sese l fe, nèg yo ap rann tèt yo. Aprè 1 è datant, lapolis di li pral frape. Li pral kontinye. Kite m di nou yon bagay anvan frap la. Sa vle di anvan repriz operasyon an. Anvan yo relanse dezyèm pati de aso a. Pandan operasyon an, kan nèg USGPN ki te nan men nèg yo rele pa telefòn pou yo negosye a, yo pote telefòn nan bay Léon Charles. Léon Charles di, M pa konprann. Mwen p ap pale ak asayan. Nèg yo pa ka fin tiye yon prezidan epi kounye a n ap vin pot telefòn ban mwen mesye. E pou pwoteje non nèg la, m p ap site non nèg la ki te pote telefòn nan bay Léon Charles la, paske se yon nèg yo te bay telefòn nan bay. Léon Charles di m pa gen bagay konsa. Swiv mwen byen la. Léon Charles di nèg la pa gen bagay konsa. E se a pati de se moman Léon Charles kòmanse ap gade nèg USGPN yo yon lòt fason. Nou konprann mwen? L ap gade nèg USGPN yo yon lòt fason. E kòm li te gen yon inite avè l, Léon Charles deplase avèk inite a, l al poste yon lòt kote, paske l di l pa konprann konpòtman nèg yo. Men fò n di Léon Charles pa konn istwa, ke nèg te sou wout, etsetera. Paske l pa konprann, li vin sispisye. Paske l pa konn kouman nèg fè gen telefòn moun pou asayan ap pote, ap voye mesaje nan USGPN ba li, pou li menm li kapab pale. Le problème, c'est que Dimitri n'avait jamais expliqué sa stratégie. Et ça expliquait aussi que USGPN nan te yon bò e lèzòt inite te yon lòt bò. Sa vle di te gen yon pwoblèm ant inite yo, sitou ke nèg palè yo konnen se yo k pi gwo chèf. Nèg palè yo pa respekte pèsonn, paske depi y ap bay prezidan an sekirite, se yo k chèf, lòt moun pa anyen. Tout nèg toujou bezwen al travay nan palè. E Nixon kapab temwaye de sa m ap di a. Tout moun nèt, depi w pa nan palè kòmsi w p ap travay. Donk, Léon est devenu rapidement très mal à l'aise. E misye al repozisyone l, paske misye kèt, misye di kèt gen lè gen yon bagay k ap pase mal la, ke m pa sezi. E misye al mete l nan pozisyon estratejik, an ka de konplo, l ap veye tou pou si pa gen rafal k ap fèt, pou l pa tou mouri kòm direktè jeneral. Paske l vin pè, paske l pa konprann. Paske w imajine w, pandan yo fin tiye yon prezidan, epi asayan yo jwenn telefòn pou yo rele yon moun, pou moun nan kapab pale avè l. Bon, misye oblije gen sispèk. Kounye a DG a rele swat. Li di swat, ann degaje n, ann angaje n la. DCPJ, DCPA, tout nèg yo nèt, mete yo an pozisyon. E fò m raple nou, menm jou swa sa a, nou sonje, Walter, te gen enfòmasyon ki te sikile ki di te gen yon CSPN espesyal ke Claude ta pral fè e Léon Charles kite operasyon an pou l ale nan CSPN espesyal sa a. Men, polisye yo te ret sou plas. Oke. Kounye a, men nouvèl ki gen. Kòm asayan yo bloke bò kot Kinam, nan kalandriye asayan yo, yo pa t genyen pou yo te bloke bò Kinam. Yo te genyen pou yo desann nèt. Lè yo wè yo bloke bò Kinam, yo rele chèf yo, ki se Doktè Sanon. Selon les données disponibles dans les dossiers classés relatifs à l'enquête. Nan menm lè sa, nèg yo rele Sanon e yo mande Sanon, Sa k pase la a paske nou wè lapolis bloke nou se pa sa k te di. Toujou selon dosye ki klase a. Sanon pran telefòn ni e l rele John Joseph Joël. Daprè les relevés téléphoniques et des informations claires ke nou genyen de source commune. Nèg yo wè yo mare, e pa sa yo te di yo, e pa sa yo te gen pou fè, nèg yo rele mesye Badio. Menm lè a, paske yo wè yo bloke pou l mande sa k pase, paske yo bloke. Kounye a, ou menm k ap swiv mwen, w a poze tèt ou kesyon. Hein, Walter?